gentan byen lwen pase Fednaelle ankò, Fednaelle k ap planifye pou l lwe tèl kote nan otèl, pou l ap planifye, pou l mete flè pou G, pou l fè womans, pou l prepare bagay, pou G pa fache ankò, pou l ka rekonsilye avè l. Ap kriye de ran dlo, de ran larim, Fednaelle pa janm manje. Nou pale avè w, nou tout pale avè w, nou di w pa kite bagay sa pran rezo sosyo. Tout pale n pale avè w, nou di w non, pa fè tèl bagay. Non, ou pa tande moun, non se ou k lyon an, se ou k bagay, ou tèlman sur de tèt ou, sa w gen nan men w ka detwi karyè Fednaelle, ou prefere fè sa, ou prefere chwazi sa k mal la pou w fè. Mwen menm m pa tap ka rete sou silans mwen jan bagay vin parèt la tout moun gentan ap di tifi a bouzen yap di sesi yap di sela bon si gen pou bouzen Fedna gen twòp tou poul ta fè bouzen sou ou wi baz ou jere romans avèk Fednaelle lèw prepare pou filme pou lage sou chanèl ou men lè an prive lè bagay pa janm gen romans. Fednaelle, imajine w pou avèk yon moun, ok, nou ansanm, pou pa konn manje moun nan, moun nan mèt avè w, menm yon sachè, menm yon sachè dlo pa p achte ba li, menm yon sachè dlo pa p achte pou di, bon, si m sòti la pou pran l pou achte pou Fednaelle. Tout romans lan se romans kamera, fanm nan redi bagay ki pou ta sipoze pa pale m oblije pale yo, fanm nan redi lap mete feyton sou chanèl ou pandan ke ou menm wap fè parese. Lap travay pou ou pandan ke wap chache yon jan reyinyon ap fèt pou detwi l, li menm lap pale avèm lap dim poum ekri feyton mete sou chanèl ou pou ou. Ann serye mezanmi Ann serye fanatik yo Pou te gon lanmou Pou pa pè pa krent malgre se gason m ye malgre yap lapide m sou rezo sosyo a m gentan fin fè erè m fè erè nèt yap lapide m sou rezo sosyo a pou m pa kanpe pou m kanpe dan pou sa kap fèt la pou fèt Ki relasyon k pa gen diskisyon? Wi, Fednaelle se ex mwen, m toujou fyè pou m di Fednaelle se ex mwen. Ou ka toujou di l, fò w di l, Fednaelle se ex mwen, si l rive yon kote pi lwen, men se pa sou rezo sosyo a, si w gon bagay pou reponn, pou tou lage voice. Antre, se voice la pa sibi fè anyen. Ok, nou te gen pou n kwaze. Tout bagay bay ou tande voice ok ou lage voice. Èske w konfime èske w te wè èske w te gon èske w gon mesaj kote lap di ke wi ti e entèl ou te dous nou te pase yon bon moman. Lè w fè sa lè w moute sou rezo sosyo a wap di kraze relasyon kiyès ki kraze relasyon la? Kiyès ki kraze relasyon? Lè w kanpe, lè w kanpe ou di ou fin pale sa sou rezo sosyo tout bagay fin pran lari, kiyès ou kraze relasyon? Ou kraze relasyon patnè a, ou kraze pwòp relasyon pa w e ou sòti pou kraze karyè tifi a. Fednaelle te kite, te dòmi 3 fwa deyò. Wi Fednaelle dòmi 3 fwa deyò. Men se koz twòp grimas ki tap fèt nan kay la. Se twòp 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 maskarad ki tap fèt nan kay la ki fè Fednaelle te chwazi al dòmi deyò. Map gade m wè sa ka gen yon 4 jou yo, m jwenn yon kontra, premye moun ki sa Fednaelle di, oh kontakte G wi, bay G, di G sa pou tèl bagay fè tèl jan, si nan ale G a ale tou. E konsa moun renmen, konsa, e se sa k rele lanmou. Moun nan pa sòti, li pap panse pou l detwi w, l ap panse pou l avanse avè w. Bon sa k pase Sendomeng yo pa gen moun ki ka di ke yo se si, yo se la, se lòt bò. Depi w te la, ou antò nan sa k pase Sendomeng lan. Kèlkeswa jan sa ta ye, kèlkeswa sa k ta pase, ou antò depi w t al nan Sendomeng sa. gentan byen lwen, G gentan pa sou Fednaelle ankò. G gentan byen lwen pa sou Fednaelle ankò, Fednaelle k ap planifye pou l lwe tèl kote nan otèl, pou l ap planifye, pou l mete flè pou G, pou l fè womans, pou l prepare bagay, pou G pa fache ankò, pou l ka rekonsilye avè l. L ap kriye de ran dlo, de ran larim, Fednaelle pa janm manje. Nou pale avè w, nou tout pale avè w, nou di w pa kite bagay sa pran rezo sosyo. Tout pale n pale avè w, nou di w non, pa fè tèl bagay. Non, ou pa tande moun, non se ou k lyon an, se ou k bagay, ou tèlman sur de tèt ou, sa w gen nan men w ka detwi karyè Fednaelle, ou prefere fè sa, ou prefere chwazi sa k mal la pou w fè. Mwen menm m pa tap ka rete sou silans mwen jan bagay vin parèt la tout moun gentan ap di tifi a bouzen yap di sesi yap di sela bon si gen pou bouzen Fednaelle gen twòp tou poul ta fè bouzen sou ou wi baz ou jere romans avèk Fednaelle lèw prepare pou filme pou lage sou chanèl ou men lè an prive lè bagay pa janm gen romans. Fednaelle, imajine w pou avèk yon moun, ok, nou ansanm, pou pa konn manje moun nan, moun nan mèt avè w, menm yon sachè, menm yon sachè dlo pa p achte ba li, menm yon sachè dlo pa p achte pou di, bon, si m sòti la pou pran l pou achte pou Fednaelle. Tout romans lan se romans kamera, fanm nan redi bagay ki pou ta sipoze pa pale m oblije pale yo, fanm nan redi lap mete feyton sou chanèl ou pandan ke ou menm wap fè parese. Lap travay pou ou pandan ke wap chache yon jan reyinyon ap fèt pou detwi l, li menm lap pale avèm lap dim poum ekri feyton mete sou chanèl ou pou ou. Ann serye mezanmi Ann serye fanatik yo Pou te gon lanmou pou pa pè pa krent malgre se gason m ye malgre yap lapide m sou rezo sosyo a m gentan fin fè erè m fè erè nèt yap lapide m sou rezo sosyo a pou m pa kanpe pou m kanpe dan sa kap fèt la pou fèt ki relasyon k pa gen diskisyon. Wi, Fednaelle se ex mwen, m toujou fyè pou m di Fednaelle se ex mwen. Ou ka toujou di l, fò w di l, Fednaelle se ex mwen, si l rive yon kote pi lwen, men se pa sou rezo sosyo a, si w gon bagay pou reponn, pou tou lage voice. Antre, se voice la pa sibi fè anyen. Ok, nou te gen pou n kwaze. Tout bagay bay ou tande voice ok ou lage voice. Èske ou konfime èske ou te wè èske ou te gon èske ou gon mesaj kote lap di ke wi ti e entèl ou te dous nou te pase yon bon moman. Lè w fè sa lè w moute sou rezo sosyo a wap di kraze relasyon kiyès ki kraze relasyon la? Kiyès ki kraze relasyon? Lè w kanpe, lè w kanpe ou di ou fin pale sa sou rezo sosyo tout bagay fin pran lari, kiyès ou kraze relasyon? Ou kraze relasyon patnè a, ou kraze pwòp relasyon pa w e ou sòti pou kraze karyè tifi a. Fednaelle te kite, te dòmi 3 fwa deyò. Wi Fednaelle dòmi 3 fwa deyò. Men se koz twòp grimas ki tap fèt nan kay la. Se twòp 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 maskarad ki tap fèt nan kay la ki fè Fednaelle te chwazi al dòmi deyò. Map gade m wè sa ka gen yon 4 jou yo, m jwenn yon kontra, premye moun ki sa Fednaelle, oh kontakte G wi, bay G, di G sa pou tèl bagay fè tèl jan, si nan ale G a ale tou. E konsa moun renmen, konsa, e se sak rele lanmou. Moun nan pa sòti, li pap panse pou l detwi w, lap panse pou l avanse avè w. Bon sak pase sendomeng yo pa gen moun ki ka di ke yo se si yo se la se lòt bò depi w te la ou antò nan sak pase sendomeng lan kelkeswa jan sa ta ye Kèlkeswa sa k ta pase, ou antò depi w t al nan Sendomeng sa.